Ou pa kretyen pou w ap pran bokal manba, bokal bè, w ap sere dèyè kwafez. Ou pa kretyen pou w ap pran poul la w mare nan tòchon an, epi w sere l anba kabann. Ou pa kretyen pou met chen nan frijidè lakay ou, ou take l pou vire do w ale. Ou pa kretyen pou gen nenpòt 25 pè soulye. Michael Jackson ou ye? Ou pa ka menm bay menm yon don ou pa fè. Ou pa kretyen pou moun se sèlman pla men w y ap wè lè w ap di alelouya. Men yo pa janm kapab wè do men w. Ou pa ka kretyen pou landjèz, pou rizèz, pou lang ou long. Ou pa ka kretyen pou w ap di amèn byen fò nan asanble a paske w nan bif avèk yon lòt moun. W ap ranpli paske entèl dwòl, li pa pè w rive sou li. Ou pa kretyen pou w achte kredi ou pa peye. Y ap rele w nan telefòn ou p ap pran apèl. W ap pase nan zòn, y ap rele w fè kòmsi se yon lòt moun, w ap fè pòz kokobe w. Ou pa ka kretyen yo vin kote w paske w dwe pou w ap di w pa la. Ou pa ka kretyen pou konsa. Kretyen pa konn konsa. Moun k ap swiv Jezi pa konn konsa. M pa konn konbyen moun k ap swiv videyo a la ki legliz se pa bib la w pote pou yo fè chèlbè. Ou pa kretyen pou kè w di. M achte kretyen kè fè, kè blakatòks.